Nan mwa mas ki sot pase a la, mwen t al vizite Chili ak yon viza touris. Nan videyo jodi a, mwen vin di w ki kesyon yo te poze m lè m t al pase entèvyou pou viza touris sa a. Mwen chwazi fè videyo sa a se paske aprè vwayaj mwen Chili, gen anpil moun ki ekri m pou mande m ki kesyon yo te poze m lè m t al pase entèvyou pou viza a. Ebyen, nou konnen se pou nou m ap travay, m ap fè videyo sa a la pou m kapab pataje kesyon yo te poze m ansanm avè nou. Lè w fin gade videyo sa a, m ap mande w pou rann m yon ti sèvis, ede m pataje l konsa yon lòt moun a jwenn enfòmasyon an. Avan m antre nan kesyon yo, m ap rapidman di nou ke kesyon sa yo yo te poze m yo, pa gen yon lwa ki di ou menm si w al mande yon viza chilyen, se kesyon sa yo y ap poze w. Sa vle di, sa ka rive yo poze w lòt kesyon. Kesyon yo anpil, gen anpil kesyon. Sa ka rive, kesyon yo te poze m yo, ou menm lè w ale, se pa kesyon sa yo yo poze w. Konsa tou, sa ka rive yo poze w youn ou de nan kesyon sa yo yo te poze m yo. Mwen jis pa vle nou panse si yo te poze m kesyon sa yo, sa vle di ou menm y ap poze w yo tou. Sa ka rive yo poze w yo, sa ka rive yo pa poze w yo. De tout fason, mwen panse videyo a ap ede anpil nan nou. Ak videyo a, n ap gen yon ide de kesyon yo. Premye bagay, fò m di nou, lè m rive nan konsila a, ofisye ki t ap pase m entèvyou a, li revize youn pa youn tout dokiman ke m te pote. Mwen p ap ban nou manti, mwen te pote anpil dokiman. Ofisye a, li pran tan l, li gade yo youn apre lòt. Bon, premyè kesyon li te poze m, li te mande m konbyen jou mwen pral fè Chili. Mwen te reponn li, mwen di l konbyen jou m ap fè. Aprè, li mande mwen ki kote m pral vizite Chili, ki sa m pral vizite. Mwen reponn li, mwen ba li kèlke sit touristik ke m pral vizite. Lè m t ap reponn li an, m pa konnen si se timidite, m pa konnen sa k pase m, m te gen anpil lye touristik ke m panse vizite. Pandan m ap reponn li an, se sèlman 3 k vin nan tèt mwen. Gen anpil lye touristik ke m te gen nan tèt mwen, ke m te prepare pou m al vizite Chili. Men pandan m ap fè entèvyou avè l la, se sèlman 3 k vin nan tèt mwen. M chèche, m chèche, m pa jwenn rès yo. Aprè, li mande mwen èske m genyen fanmi k ap viv Chili. Mwen reponn li san pwoblèm. Aprè, li mande m èske m marye. Li mande m èske m gen pitit. Ofisye a mande m ki pwofesyon m. Mwen di li. Li mande mwen èske m ap travay. M di l wi, m ap travay. Li di mwen pou m ba li yon eksplikasyon, pou m eksplike l kisa m fè nan travay mwen. Mwen eksplike l san pwoblèm. Li mande mwen konbyen tan m genyen depi m ap travay nan travay sa a. Mwen eksplike l san pwoblèm, m di l konbyen tan m genyen. Li mande m konbyen kòb mwen touche pa mwa nan travay mwen. Mwen reponn li, mwen di l konbyen kòb mwen touche pa mwa. Li mande m konbyen tan m genyen depi m ap viv Sendomeng. Mwen eksplike l, mwen di l konbyen tan ke m genyen depi m ap viv Sendomeng. Epi, dènyè kesyon li poze mwen, li mande m nan ki dat mwen panse al vizite Chili, nan ki jou mwen panse fè vwayaj la. Epi, mwen reponn li, mwen di l nan ki dat mwen panse al vizite Chili. Lè entèvyou a fini, a mon grand étonnement, mwen wè l remèt mwen paspò a. Li pran tout lòt dokiman yo, men paspò a, li remèt mwen l. Lè l fin remèt mwen paspò a, m di nan kè m, a bon, m pa nan viza. Si l t ap ban m viza a, li pa t ap remèt mwen paspò a, li t ap kenbe paspò a. Si l remèt mwen paspò a, sèke m pa nan viza. Epoutan, se pa t sa. Sèke viza touris chilyen an, se pa yon vinyèt ke yo mete nan paspò a. Viza touris pou al vizite Chili, se yon viza elektwonik ke yo voye sou imèl ou ba ou. Men mwen, m pa t konn sa. Mwen te panse viza touris chilyen an se yon vinyèt ke yo t ap mete anndan paspò a. Mwen panse l t ap kenbe paspò a. Epoutan, se pa t konsa. Alò, mwen oblije rakonte w ti pati sa a paske sa ka rive w tou. Si w al mande yon viza touris pou w al vizite Chili, pa panike si w ta wè yo remèt ou paspò a aprè ou fin pase entèvyou a. Fò m di nou, aprè entèvyou a, m retounen lakay mwen, m toujou panse ke yo p ap ban m viza paske m retounen lakay mwen a paspò a. M di, a bon, m pa nan viza, bon, m gentan panse ke yo pa t ap ban m viza. Epoutan se pa t vre, paske viza a yo te voye l ban mwen sou imèl mwen. Lè m ta prale Chili, mwen te sèlman enprime viza a epi m al avè l. Se te yon fèy papye. Si m ta montre w paspò m la a, ou p ap jwenn yon viza chilyen anndan paspò a, paske viza chilyen an li pa t sou paspò m. Se te yon fèy papye. Antouka, sa yo mwen di nou la a, se te kesyon ke yo te poze m pandan m t al pase entèvyou pou viza chilyen an. Ou menm ki gade videyo a, si w gen kesyon, ou kapab poze yo, m ap trè kontan reponn ou. Konsa tou, si gen yon videyo ou ta renmen m fè, ou kapab kite yon kòmantè, m ap trè kontan fè videyo a pou ou. Pa bliye abòne ak chèn nan si w poko fè sa, pa bliye ede m pataje videyo a, konsa yon lòt moun a gen chans wè enfòmasyon an. Nou konnen non an deja, se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.